sou chanèl Infostar la. Rezo sosyo se youn nan mwayen tout moun nan mond lan genyen pou yo te ka kominike avèk fanmi yo e avèk zanmi yo. Men èske w te konnen gen 5 peyi ki entèdi anpil nan aplikasyon sa yo fonksyone lakay yo? Ebyen nan videyo sa, nou pral kapab dekouvri ansanm avè m top 5 peyi ki entèdi Facebook, Google, YouTube, Instagram fonksyone lakay yo. Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la pou w pa rate okenn nouvo videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Nimewo 1, Kore di Nò. Kore di Nò se youn nan peyi nan mond lan ki pi fèmen, rezon se paske prezidan peyi a ki se Kim Jong Un, li di li pa gen peyi si yon moun bezwen konnen yon bagay de li pou li jis monte pou l al chache l sou Google. Pou sa, gouvènman sa entèdi anpil aplikasyon nan peyi sa. Men sèl mwayen pou yon moun kapab rete konekte, se yon sit gouvènman peyi a kreye pou sèlman moun k ap viv nan peyi Kore di Nò. Nimewo 2, La Turquie. Nan ane pase yo, peyi La Turquie te tonbe nan yon latwoublay politik, akoz de sa, gouvènman Turquie a te deside entèdi tout rezo sosyo yo lakay li. Yo te fè sa, se pou imaj sa k ap pase nan peyi a pa t pran lari. 30 mwa aprè, bagay yo te fè yon poze, gouvènman te soti yon nòt pou li di li aksepte tout rezo sosyo yo refonksyone nòmal nan peyi a. Nimewo 3, Iran. Peyi Iran se yon peyi gè pa janm sispann fèt ladan l. Rejim k ap dirije peyi sa, yo te pran de mezi pou yo te entèdi tout rezo sosyo yo lakay yo. Yo te fè sa se akoz te gen anpil vyolans ki t ap fèt nan peyi a. Yo pa t vle imaj sa yo te pran lari, popilasyon an te kanpe pou yo te di yo pa t aksepte avèk desizyon sa. Yo te fè yon manifestasyon kont gouvènman, men malchans pou yo, 21 moun te mouri nan manifestasyon sa. Prezidan peyi a te vin pale avèk popilasyon an e yo te tou aksepte pou tout rezo sosyo yo refonksyone nòmal. Nimewo 4, Lachin. Peyi Lachin se yon peyi ki fabrike anpil bagay n ap sèvi. Nan ane 2012, Google te menase pou li kite peyi Lachin, rezon an se paske gouvènman chinwaz la te mande pou Google peye dwa de lòm. An 2018, Google te mande yon antant avèk gouvènman chinwaz la, men sa pa t arive fèt. Nimewo 5, Vyetnam. Depi 2 desanm 2013, peyi Vyetnam te entèdi ak tout moun pou yo pa itilize Facebook ansanm avèk Twitter, e yo te soti yon dekrè pou yo entèdi tout je videyo. Kèk mwa aprè, yo t ap soti yon nòt pou yo di yon moun kapab itilize Facebook avèk Twitter, men se sèlman pou yo pale de bagay prive. Men yo pa t ap ka itilize aplikasyon sa yo pou yo pataje e pale de bagay ki gen rapò avèk politik nan peyi Vyetnam. Mwen te espere ou sot aprann anpil nan videyo sa ki te pale sou 5 peyi ki entèdi kèk aplikasyon lakay yo, rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m kisa w panse de 5 peyi sa yo. Pataje videyo sa pou plis moun kapab dekouvri videyo sa, pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou, w ap tande m nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. I. Salut et bienvenue sou chanèl Infostar la. Echanj ekonomi yon peyi se yon bagay ki fèt nan anpil fason, gen de peyi yo souvan fè trafik ekonomi yo a maritim. Pou byen di, yo fè trafik ekonomi yo a sou lanmè. Men èske ou te konnen nan mond lan gen yon lis peyi ki pa gen lanmè? Ebyen nan videyo sa nou pral kapab dekouvri avèm 10 peyi ki pa gen lanmè. M ap envite w gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen peyi sa yo. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a e si w pase sou chanèl la pou la premye fwa, m ap envite w abòne avè l e aktive klòch notifikasyon an sou tout, lè w fè sa YouTube ap toujou avize w a chak fwa yon nouvo videyo poste sou chanèl la. Byen avan mwen antre nan videyo a, m ap poze nou yon kesyon ki vrèman fasil. Èske nou kapab di m nan ki depateman ann Ayiti ki pa gen lanmè? A, Sid, B, Nò, C, Sant, D, Nòdwès. Nan yon pwochen videyo, m ap salye tout moun ki bay vrè repons lan. San tranzisyon, akwoche w byen pou w kapab dekouvri 10 peyi sa yo ansanm avè m. Nimewo 1, Paragwe. Paragwe se yon peyi ki sitiye nan Amerik di Sid la, ki genyen plis ke 6000 abitan k ap viv ladan l. Peyi Paragwe se youn nan peyi ki genyen plis flèv nan Amerik di Sid la. Rezon ki fè Paragwe pa gen lanmè, se paske li sitiye ant Ajantin e Brezil. Nimewo 2, Vatikan. Vatikan se yon ti vil ki sitiye omilye peyi Itali, se yon ti lye ki pa gen twòp moun k ap viv ladan l, se la tou pap la abite. Vil Vatikan endepandan de Itali e se eta ki pi piti nan mond lan. Nimewo 3, Zimbabwe. Zimbabwe se youn nan peyi ki fè pati de kontinan Afrik la. Peyi sa vrèman konplike. Rezon ki fè peyi sa pa gen lanmè, se paske li sitiye nan sant Afrik, men sa pa anpeche yo fè echanj ekonomi avèk lòt peyi. Avan pou yon moun te ale sou fwontyè peyi sa, li ta dwe pran 3 jou nan wout. Nimewo 4, Bolivi. Peyi Bolivi se dezyèm peyi nan Amerik di Sid la ki fè pati de lis peyi ki pa gen lanmè. Tande rezon an byen, nan dizyèm syèk la, peyi Bolivi te nan gè avèk peyi Chili, malerezman yo te pèdi gè sa. Otorite chilyen yo pa t gade viktwa sa konsa, yo te pote plent pou peyi Bolivi e yo te genyen jijman sa ankò. Pou sa, otorite nan peyi Chili te deside pran vil Valparaíso kòm dedomajman yo. Malgre otorite Bolivi yo pote plent, men sa pa janm pote okenn rezilta. Men chak 23 mas, tout pèp Bolivi a pran lari pou yo revandike le retour à la mer. Se yon bagay ki ap kontinye chak ane paske li enskri nan konstitisyon peyi Bolivi. Nimewo 5, Etyopi. Nan majorite bagay ki pa bon pou yon peyi, peyi Etyopi toujou fè pati de peyi sa yo. Men malgre yo pa gen lamè, men yo genyen de bon relasyon avèk peyi ki gen lamè yo. Nimewo 6, Bokina Faso. Bokina Faso se yon peyi ki sitiye an Afrik, se yon peyi ki trè plat, se yon peyi tou ki anklav, ki vle di se yon peyi ki pa debouche su lamè. Liberatè peyi sa rele Thomas Sankara. Nimewo 7, Otrich. Peyi Otrich se yon peyi ki sitiye an Ewop ki genyen anpil montay. Peyi Otrich te renonse avèk marin militè li yo. Peyi sa pa gen lanmè. Genyen 2 bato ki sou yon flèv ki rele Danoub. Nimewo 8, Sen Maren. Sen Maren se yon eta ki sitiye nan sant nò Itali. Se youn nan eta tou ki mwen vizite an Ewop. Se yon ti eta ki vrèman bèl, men touris yo pa vrèman renmen destinasyon sa akoz pa gen lamè. Nimewo 9, Azèbadjan. Peyi sa diferan pa rapò avèk peyi devan yo, yo gen yon lamè ki rele Kaspyèn. Peyi Azèbadjan gen aksè avèk lanmè sa, men se pa yon lanmè ki ouvri. Se sèlman yo gen aksè pou machandiz antre nan peyi sa e lòt peyi ki kole avè l yo. Men se pa yon lamè ki la pou moun ale benyen. Nimewo 10, Ongri. Peyi sa fè pati de Lewop. Se vre peyi sa pa gen lamè, men yo fè yon fason pou machandiz yo antre nan peyi sa. Yo fè sa, se gras avèk yon rivyè ki rele Tiza. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou 10 peyi ki pa gen lamè. Rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m èske w te konnen peyi sa yo. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Konnen ou trè espesyal pou chanèl la. Bay videyo a yon like si w te apresye ide a. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. W ap tande m nan yon pwochen videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ay! Salut tout moun, byenvini sou chanèl la pou yon nouvèl sesyon videyo. Daprè sa Bib la di, aprè Bondye te fin kreye linivè, li te kreye Adan avèk Èv, men akoz de peche yo te fè, yo te oblije fè aparisyon yo sou tè a. Men daprè sa syantifik yo fè konnen, se pa Adan avèk Èv vrèman ki t ap viv sou planèt tè a avan. Gen anpil syantifik ki montre kijan premye moun ki t ap viv sou tè a te ye, e yo moutre tou kijan nou menm k ap viv sou tè a aktyèl pran nesans. Ebyen nan videyo sa nou pral konnen anpil bagay ansanm avè m e anpil prèv ke syantifik yo montre kijan nou fè aparisyon nou sou tè a. M ap envite w gade videyo a jiska lafen pou w kapab dekouvri anpil bagay sa yo avè m. Si w pase sou chanèl la pou la premye fwa, m ap envite w abòne avè l e aktive klòch notifikasyon sou tout. Lè w fè sa, YouTube ap toujou avize w a chak fwa yon nouvèl videyo poste sou chanèl la. San tranzisyon, ann antre nan videyo nou gen pou jodi a. Daprè sa Bib la di, Adan avèk Èv se te premye moun ki t ap viv sou tè a. Men gen moun ki fè konnen se pa vre, paske aprè Kayen te fin touye Abèl, Bondye te di l ap make l pou lòt moun ki wè l ka konnen li se kriminèl. Men kesyon tout moun ap poze, se kiyès vrèman ki t ap viv sou tè a avan? Pou m byen di nou, kesyon sa se yon bagay ki difisil a reponn. Men syantifik yo ale konsa pou yo di, genyen plizyè espès imen ki te egziste, yo te kowabite nan menm peryòd. Malgre sa, yo chak te evolye nan diferan fason pa yo. Sa gen 2,5 milyon dane, te gen yon espès imen ki te parèt ann Afrik delès. Non li se Homo habilis. Non sa vle di òm abil. Se paske li te konn fabrike anpil zouti senp ki fè li te genyen non sa. Te gen yon nouvèl aparisyon imen ki te fèt sou planèt tè a, sa te genyen 1,8 milyon dane. Non li se Homo erectus. Li vle di òm debou. Daprè sa syantifik yo di, li te yon bon machè. 200 000 an aprè, yon lòt espès imen fè aparisyon l ann Afrik. Li te pote non Homo sapiens, ki vle di òm savan. Depi aprè aparisyon espès Homo sapiens lan sou tè a, syantifik yo fè konnen tout imen k ap viv sou tè a nan moman, se nan espès sa yo pran nesans. Aprè 3 egzanp sa yo mwen fin eksplike w yo, rete sèlman pou di m sou ki bò ou kanpe. Èske sa syantifik yo di a, li reyèl, oubyen sa Bib la di a, li pirman verite? M ap tann repons nou tout nan espas kòmantè a. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo sa ki te pale sou ki premye imen ki t ap viv sou tè a. Rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m, antre syantifik yo e Bib la, kiyès ki pa fin klè sou aparisyon lòm sur la tè. Bay videyo sa yon like si w te apresye ide a. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, konnen w trè espesyal pou chanèl la. Pataje videyo sa ak kèk zanmi w pou yo te ka vin dekouvri travay chanèl sa ap fè nan kominote ayisyèn nan. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. Yon salitasyon pou chak grenn nan nou. Tchaw tchaw, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!